Salut et bienvenue sou chanèl la. Nan ti videyo jodi an nou pote pou 4 sekrè ki kache sou WhatsApp petèt ou potko dekouvri. Si w deja renmen ide sijè lan, mete yon like anba videyo a e abòne a chanèl la si toutfwa ou potko fè sa e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Paske sou chanèl sa nou toujou poste videyo ke nou panse kap enterese w. E nap di yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne a chanèl la, ki toujou mete yon like pou nou, ki toujou kite yon kòmantè pou nou, e lè w fè sa ou vrèman ankouraje nou nan travay ke nap fè a. 4 sekrè ki kache sou WhatsApp petèt ou potko dekouvri. Premye sekrè a se kisa l ye? Se pran yon foto oubyen yon videyo ke yon moun mete sou stati l san ke moun nan pa konnen. Ou li l e ou pran li san ke moun nan pa konnen. Pou fè sa, ou prale sou File, e answit ou prale nan memwa entèn telefòn ou, dakò? Memwa entèn, e answit ou prale anba kote ou wè WhatsApp. Dakò, ou prale anba kote ou wè WhatsApp. E answit ou prale kote ou wè Media. Aprè ou fin klike sou Media, w ap wè kote ki make Status. Yo di stati moun nan. La, sa se tout foto ke moun mwen gen sou kontak mwen mete sou stati yo. Dakò, pa egzanp, foto anba sa, moun nan gen 32 minit depi ke l te mete foto sa. Men foto sa, la, mwen li foto sa la, san ke moun nan pa konn wè. Sa yo se tout foto ke moun mwen gen sou kontak mwen mete sou stati yo. Sa se yon videyo ke yon moun mete sou stati li, ebyen, mwen kapab pran videyo a e li videyo a san moun nan pa konnen. Pa egzanp, si mwen ta vle pran foto sa ke moun nan mete sou stati l, m ap klike la, ok, m ap klike la, e answit, kisa m ap fè? M kapab pran foto sa men m mete sou stati m. Ok, m kapab pran foto sa men m mete sou stati m. Pa egzanp, si te yon moun ke m gen amitye avèk li, m kapab pran l la, epi m kapab mete l sou stati m la. Ok, m kapab mete l sou stati m la. Se konsa ke m kapab mete l sou stati m. Kòm mwen m p ap mete l sou stati m, sa se yon egzanp ke m t ap pran. Epi tout lòt foto sa yo, si w vle, ou kapab telechaje tout lòt foto sa yo, mete sou galeri telefòn ou. Se premye sekrè a sa. Dezyèm sekrè a, se kisa l ye? Dezyèm sekrè a, se mete yon mesaj enpòtan, ebyen, sou WhatsApp ou. Kòman pou sovgade yon mesaj enpòtan? Pa egzanp, ou ka gen mennaj ou, oubyen mari w, oubyen yon moun ke ou gen bòn relasyon avèk li, ou ekri avèk moun nan souvan, moun nan sa konn voye mesaj ki vrèman enpòtan avèk ou. Men moun nan ou pale avèk li souvan, moun nan voye anpil mesaj pou ou, men nan tout mesaj moun nan voye pou ou a, gen mesaj ki vrèman enpòtan, detanzantan ou ta vle reli mesaj la, ebyen regade mesaj la byen, men lefè ke moun nan li menm li ekri avèk ou souvan, li voye anpil mesaj pou ou, pou li mesaj enpòtan sa yo, fòk ou ale chèche, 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 paske moun nan ekri w anpil mesaj, ebyen nou pral montre w kòman pou sere mesaj enpòtan sa yo yon kote. Pa egzanp, m ap monte sou WhatsApp, dakò, m ap monte sou WhatsApp, mwen pral chwazi yon kontak. Ok, si m ta chwazi kontak sa, m pran kontak sa. Pa egzanp, mwen gen 2 mesaj sa yo, ebyen, m ap mete yo kòm mesaj favori, ki vle di mesaj espesyal, mesaj mwen de lè m bezwen gade yo, lè m bezwen li yo pou m ka li yo. Kisa m ap fè? M ap seleksyone 2 mesaj sa yo, dakò? M ap seleksyone 2 mesaj sa yo, m seleksyone yo. Nou wè ti etwal ki anlè a, m ap klike sou ti etwal la la. Dakò, nou wè kòman ti etwal yo monte? Ebyen, mesaj sa yo gen deja, ebyen, mwen sere yo yon kote. Lè m bezwen al gade yo, mwen pa bezwen monte sou kontak sa pou m al gade yo. Ok? Koulye a mwen pral montre w mesaj sa yo ke mwen sovgade a. Lè m bezwen gade yo, m kapab gade yo byen fasil. Sa m ap fè koulye a, mwen monte sou WhatsApp, mwen pral klike anlè la kote gen 3 ti pwen. E answit, mwen prale klike kote ki di mesaj favori, ki vle di mesaj espesyal. Mwen klike sou li la. Èske nou wè? Men mesaj sa yo, yo parèt mesaj sa yo ke m te sere yon kote. N ap pran yon egzanp pou yon lòt kontak. Dakò? M ap pran yon lòt kontak. Pa egzanp, si m ta vle pran kontak, si m ta vle pran kontak moun sa a, ok, men kontak moun sa a, ebyen si m ta vle pran kèk mesaj la ke mwen renmen anpil, m ta vle detanzantan pou m ap gade mesaj sa yo, men m pa vle ale, lè m ale sou kontak moun nan la, m ap pèdi anpil tan pou m al chèche mesaj ki favori avèk mesaj ki espesyal yo. Ebyen la, mwen ka klike sou mesaj yo. Konprann, mwen seleksyone l. E answit mwen prale kote mwen wè, ebyen ti etwal sa parèt la. Mwen klike sou ti etwal la, nou wè kòman etwal yo monte. Ebyen mwen fèmen l, mwen pral chèche mesaj espesyal sa ke m sot sere koulye a la, mwen monte sou WhatsApp ankò, apre sa mwen pral klike kote gen 3 ti pwen la. E answit mwen pral klike kote ki di mesaj favori. Nou wè la, sa se tout mesaj favori, ki vle di mesaj espesyal ke m ta renmen li de tanzantan. Men m pa bezwen ale sou kontak moun nan, nan fason sa m kapab li mesaj la. Sa se premye mesaj favori ke m te mete la, men dezyèm mesaj favori a. Se konsa ke nou kapab mete yon mesaj, ebyen kòm mesaj enpòtan sou WhatsApp. Lè nou bezwen al gade, nou pa bezwen ale sou kontak moun nan pou nou gade l. Twazyèm sekrè a se kisa li ye? Kòman pou ogmante ebyen tay de polis ebyen lèt lè w ap ekri. Pa egzanp, lè w ap ekri sou WhatsApp, ok, si m ta pran yon kontak moun sa, ok, si m ap ekri avèk moun nan, mwen vle ogmante ebyen tay lèt yo. Nou wè kòman lèt yo parèt la, m gen fason ke m ka fè l vin pi gran oubyen pi piti tou. Pa egzanp, si w gen pwoblèm nan zye ou ta vle lèt yo vin pi gwo, gen fason pou ogmante l. Pou nou fè sa, ebyen, nou prale sou WhatsApp, epi nou klike anlè la kote gen 3 ti pwen, e answit n ale nan konfigirasyon, e apre sa, nou prale nan konvèsa. Apre sa, nou prale kote k di tamaño de fonti. La si telefòn ou an an fransè, l ap di, ebyen, police de taille. Taille de la police. Nou klike ladann la. La li sou grandi, li deja sou gran de dènye etap la. Si w ta bezwen vin pi piti, n a klike nan pequeña, nan pi piti a, nan premye a la. Epi si m ta eseye ale ekri la, n ap wè kòman lèt yo menm vin pi piti. N ap ekri pou wè. Ki vle di lèt yo yo menm yo vin pi piti. Pa egzanp, si m ta vle ale chanje l. Ok, si m ta vle chanje l. M ta vle mete l nan medya. Ok, mwen mete l nan medya. Apre sa, m ap al gade pou m wè kòman lèt yo menm yo rete. Nou wè kòman lèt yo rete piti? Èske nou wè kòman l rete piti? Lèt yo rete piti paske mwen chanje tay de polis ebyen lèt yo. La, si mwen ta vle ale pou mwen ogmante l, m prale menm kote a nan konfigirasyon, apre sa m prale nan, ebyen, konvèsasyon, e answit mwen prale nan, ebyen, tay de polis. La si m ap mete l gran, nou te wè kòman l piti, m ap chanje la, mete l nan gran. Ebyen, nou pral wè kòman lèt yo yo menm yo rete. Nou wè la, lèt yo deja chanje imedyatman. Yo te piti, koulye a yo vin gran. Se konsa ke nou kapab chanje, ebyen, tay de polis, ebyen, lèt lè n ap ekri e sou WhatsApp. Ebyen, katriyèm sekrè a, ke se kisa l ye? Katriyèm sekrè a, se pa egzanp, si yon moun voye yon dokiman ban mwen, yon foto, yon videyo, ebyen, mwen pa bezwen ale sou galri telefòn mwen pou ke m kapab wè li. Ok? Mwen pa bezwen ale sou galri telefòn mwen pou m wè l. Mwen senpleman ale klike sou WhatsApp. E answit, mwen prale klike kote m wè barre de recherche la. Dakò, m prale sou barre de recherche la. Lè m fin klike sou barre de recherche la, n ap wè anpil, ebyen, meni parèt, n ap wè foto, videyo, link, ebyen, gif, audio, dokiman. Pa egzanp, pou m wè tout foto ke yo voye pou mwen sou WhatsApp, mwen pral klike kote m wè foto. Ok, nou wè tout foto yo parèt la. E answit, si mwen pral klike, si mwen bezwen wè videyo, m ap klike kote k wè videyo. Ki vle di mwen pa bezwen ale sou galeri telefòn mwen pou m wè videyo, foto. Si mwen bezwen wè dokiman, ebyen dokiman ap parèt. Dakò, dokiman parèt. Men koulye a, si gen yon moun ki voye yon foto pou mwen, oubyen yon videyo pou mwen sou WhatsApp, kisa m ap fè? M ap nèk ekri non moun ki voye foto a oubyen videyo a. Dakò? Pa egzanp, m ap ekri yon non moun ki voye yon foto pou mwen. Pa egzanp, si m ekri non moun sa, mwen klike la, ebyen, m ap wè, ebyen, foto ke l voye pou mwen la. Pa egzanp, si m ta klike sou barre de recherche la, Apre sa, m ta chèche yon dokiman ke yon moun voye pou mwen. Ok, m ta ekri non yon moun. Ok, si m ekri non moun sa, ebyen kontak moun nan parèt. Kontak moun nan parèt avèk dokiman ke li voye pou mwen. Se konsa ke mwen kapab, ebyen, wè yon dokiman, yon foto ke yon moun voye pou mwen sou WhatsApp san ke mwen pa bezwen ale, ebyen, sou galri telefòn mwen. Se 4 sekrè sa yo ke nou te pote pou ou sou WhatsApp. Si w renmen videyo a, pataje l a tout moun ke ou gen sou kontak ou e abòne a chanèl la si toutfwa ou potko fè sa. Mèsi, w ap tande nou ankò nan lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.